Amen, kòman w ye? Nou fè nèg ap market anse pou jwenn plis fanatik dèyè w. Hey, yo di w de patwon sa, de nèg sa yo patwon, yo rale zam sou mwen anwo. Men pa tire pou te tire nèg yo. Non, se pa fòt mwen tou, mwen jan m te gad nèg yo, jis m ap pale nèg yo. E telefòn mwen misye te pran wi, bòs la, li fè m Ebyen, nou prezidan di sa kote w di non an, ou konnen w ap jere tout bagay yo nèt, nan moman sa w ap jwenn telefòn nan. Pa patenn, kounye a m pè nèg sa yo, m p ap ret bò kote a, m al chanje rad, m ap vini. Ok, ebyen m ale. Dakò. Ebyen se lè pou n ale, ou konnen fè m al lakay mwen, fè m al chanje rad, fè m al benyen. Bon, m pral sòti la. M leve maten, m prale kote bòs Odalès la la, pou m konnen kijan l ap regle bay ti mesye yo. Jan ke l ap regle bay mesye yo, epi tou pou m ka konnen kisa m ap fè pou ka regle tout sa m gen pou m regle ansanm avèk chèf la, avèk bòs Odalès ak lòt 2 mesye yo, epi pou m wè kisa ke chèf la ap di de bagay sa. M bezwen konnen kisa l ap di. M ap leve m pral kote l la, m ap leve m pral kote l, epi pou m ka konnen kisa n ap fè. Ban m sòti kote misye, ban m al kote pou m ka wè sa m wè. Kòman w ye menm? M byen wi. E kòman matant ou te fè kòkòt ansanm avè w? Matant mwen te byen kòkòt ansanm avè m. Ou konnen, m te lòt bò a, m t ap viv. Bon, matant ou di pa ka pale w, apre l vin lage w nan lari, ou nan fè zanmi. Kounye a w ap mache tout sent jounen, menm lajan lekòl m voye, yo pa mete w lekòl, yo pa ba w manje. Rad m achte voye pou ou pou w ka fè chanjman, pa gen anyen, mwen m pa wè ki chanjman ou fè la non. Matant mwen lè li pale m tande w konnen akoz de lòt pitit li yo, lè y ap fè yon seri de bagay, sa vle di se mwen vre ki pou fè tout travay nan kay la. Mwen, nan sans sa m te jis m pa ka rete konsa. Ebyen ok, men m voye chèche w la, m pa ba w zanmi, m pa ba w pou mache. Si pou soti deyò a mwen k pou voye w. Si m voye w achte yon bagay pou w ale. Si m pa voye w pa soti deyò a paske isi a danje. Isi a gen ti gele, i gen asasen, i gen vòlè. Menm vòlè a li k ti gele kòm ou poko konnen mo a. Pawòl la m di w li konsa. Lè fini, afè de fè zanmi m pa dakò. Si w nan koz afè zanmi, m ap maltrete w avèk ou, epitou m ap voye w tounen an Ayiti pou w al pase mizè. Non, m pa nan bagay sa yo, m pa nan bagay sa yo non. Lè fini non, senpman m pa renmen fè zanmi. Lè fini papa w pa la, papa w t ap tann ou. Kounye a la li wè w potko vini, li pa rete lè li travay. Kounye a w tann ou vini li pa wè w lè li travay. Kounye a m pral gade anba zoya pou m wè si l kite kòb pou m al achte bagay pou m fè manje. Lè l vini pou l ka vini pou m ka fè manje ba l. Ebyen ok, m pral ale. Kounye a la m pral achte bagay pou m fè manje pou ou. Kounye a m achte bagay m kite pou papa w lè l vini pou l ka jwenn. Epi m ap kite w lakay la ni pinga w soti. Lè m vini pinga m trape w sot deyò. Wi. Benyen pou m fè chanjman. Lè m fini, pou m ka al achte bagay m fè manje pou ou. Ebyen ok, m ap tann ou laba. Mwen vin avè m isi a, E m pa ka rete san zanmi, bagay, manman ap vin di m bon m pa pral fè zanmi, on moun pou lari a m ye. Manman ap di m tout ti bagay sa yo. Menm tout ti bagay sa yo, ti bagay fèb mwen vre. E kanmenm, m goumen fè l soti. Pandan l soti a, epi mwen menm, m ap tou met pye m deyò tou, epi mwen chèche zanmi, monchè m pa ka vin yon zòn, epi pou m pa gen zanmi, kijan sa se fèt? Wi, m kontan vini. M poko vini, m sot fè chanjman, m pral achte, m pral kite w lakay. Chanjman m sot fè, m sot byen met lòt rad sou mwen, m pral kite w lakay la, m pral achte. Sèlman lè m vini pou m jwenn ou lakay la. M janm jwenn ou soti. Si m vini m pa jwenn ou lakay la, ou soti, m p ap kale w non, lè papa w vini m ap fè l kale w. Mesye, bagay la kòmanse mabyal pou mwen la. Bagay la kòmanse, mwen m soti depi talè, lajan fini, e m la pou kont mwen, m pa sonje. M pa rekonèt misye non. Epi kijan misye ap pale avè m la menm? Lontan yon moun fè vin ret la menm. Se dedwane nou dedwane ap wi menm. Tapaj w ap bat oubyen kòman m pa konprann. Tapaj m ap bat. Se nèg m pa t vin la pou m pale avè w anpil menn wè. Se bras k ap fèt. M mande w pou ti Junior si w pa konnen l, si w pa konnen l. Epi w ap vin ban m bri sapat bòdè. Monchè pa gen anpil pale. M fèk vin nan zòn nan. Sa vle di m poko gen zanmi. Sa vle di ou konnen. E kijan w rele la menm? M di w ap ki moun ou ka sanble bri sapat. Ou pa bezwen trip sou mwen. M rele Maslove. Ah, men mwen se Richard la monchè. Se mwen k ap bay moun yo chalè nan zòn nan. Yeah. Pa fè sa. Ebyen, m ap rive pi ba la menm. Ah, ti Junior te toujou konn ap di li gen pou li vwayaje. Sanble misye vwayaje. Kòman zanmi yo ye konsa menm? Depi moun nan renmen w avyon, menm nimewo telefòn li pa chanje pou li. Chè, m An palan de sa, la lòt bò a la m rete kèk lè w a tcheke m. Bon, ki bò w poste la menm? Ebyen mwen m pa gen kay dirèk mwen menm, se lari a m ap fè l. Ebyen ok. Yeah. Ebyen ya. Depi maten la m leve, m fin chita, fin benyen, m wè w di m ankò menm kote an. Kote m ap vin ankò wi nèg. Non, ou konnen lè se lè. Ebyen mete w fè chita wi. Ou konn lè se lè fòk mwen vini menm, di m sa ki. Mwen konn avan yon kay la kòm tounen pale de bagay koze timoun k ap fè dezòd nan lari a, fò nou sipoze ranje sa. Ebyen se pou sa m pase la jodi a wi, paske se ou ki pou mete yon fen nan bagay sa, ou konnen avan ke m pran sa an men, fòk m pase kote w pou ban m yon deklarasyon. Ebyen deklarasyon m pa ka fin ba w li jodi a, ou konnen se la ramay pran. Men gade kote Junior te ye, m tande la wè m la menm ba yon ti koze, m pa konnen. Ebyen fòk ou pran enfòmasyon pou wè si misye ale vrèman epi pou nou kapab mete tranche sou sa paske gen anpil moun ki kap rantre isi a men fòk nou fè sa a plis sekou paske lè ke gen moun kap rantre gen moun kap kreye dezòd nan zòn nan e pa bon pou zòn nan ou konprann. Bon konnen si nou nan peyi si yon pakèt dezòd ap fèt se kraze yo vle kraze peyi a nan menm avèw. Ebyen se sa menm wi. Ebyen fè nou fè yon ti soti nou. Fè yon soti. M ta m ta monchè. Sa, poko gwo erè, Loudjine poko fò. M pa pran nimewo telefòn nan, se li k pran nimewo. Kot fanm sa toujou? Nasyè. Men m pa fin kwè fanm sa se bon anj li manman non, fanm nan twò klere. Shit. m di pou l kite anpil bèy nan men l. Pase fanm sa pa janm rele m menm. Lè li rele m m ap nan men li. E fò m pase yon randevou ak fanm nan, m anvi kraze. Fanm nan limen kon la, li chè. Apa, ap gad koman li ye la. Frè, ou konnen nou fin chanje rad la menm. M pral fè ti sòti, ou konnen nan gaz la m pa fè anpil kòb. Men ou konnen si nou pase fò m ta va gen yon sèl vesi pou m te ka achte pou nou de monchè. Pa gen pwoblèm non men. Pa gen pwoblèm, li t ap byen bon, li t ap byen bon. Mete nou kòm madan lè a. Yo, ban m di w bagay anvan w ale. Konnen sa k te rive w nan lari a lòt jou menm. Non, m pa sa rive w ankò. M ap pote atansyon pou sa. Ebyen, m t ap swete w sa. Dakò. Ok, ale. M ap tann ou la a. Wi, m ap tann ou la. Kounye a m ap vini. Pa gen pwoblèm. Misye pou te vin ak sèlvès la non menn, sa n ap fè, n ap tann misye? N ap tann misye wi, ou deja wè David ap achte sèlvès se pou nou ta achte fò nou bwè menn. On pi grav menn. N ap tann misye menn. Sèlvès la isit. Ah, on blòdè w ye vre. Mesye. Sa enpòtan, sa enpòtan. Bon, respè pou ou menn. Ok frè ok. Se pa gen tab. An mete. N ap pran jezi a monchè ou konnen blòdè pa konn nan bese li vye frè m blòdè pa konn nan bese li vye patnè m n ap pran jan nou wè l la ou konnen.